omeli nou oubyen le sermon de cette circonstance. Nou salye piblik lan, nou salye chak moun k ap koute nou, kèlkeswa kote ou ye, e kèlkeswa distans ou va tande nou, nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Deja, nou konnen deja, se yon abitye, ou menm ki fèk parèt nan kilt aswè a la. Non an pa lòt ke Philippe Luckson, se la nou leve, se pitit kay la, e la n ap grandi. Si le Seyè vle, jiskaske l vin chèche nou. Amèn, legliz la. Nou marye, nou gen de pitit. Alò, se la nou fè tout bagay nou nèt. E kòmsi yon timoun nou ye, nou fè tout afè nou jiskaske nou grandi nan tout sans. Amèn, legliz la. Ann di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. E ou mèt chita jan w ye a, e ouvè Bib ou, ou menm ki te pote l avèk nou nan Jan chapitre 5. M ap fè yon kout lèkti pou ou, depi nan vèsè premye, e m ta di jisko vèsè 16èm, m pa pou rive nan 16èm nan, m ap jis tèlman rive nan le vèsè 10. Mwen di Jan chapitre 5, le vèsè premye a kontinye. M ap li pou ou, ou menm k ap ouvè Bib ou. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus, l'ayant vu couché, et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit : Veux-tu être guéri ? Le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Le verset 8. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Le verset 10, pou m fini, c'était un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri : C'est le sabbat. Il ne t'est pas permis d'emporter ton lit. Amen, legliz la. Ann di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Aswè ankò nou gen posiblite pou nou ta di privilèj, chak fwa nou kanpe devan pèp Bondye pou nou pale pou Bondye, pou nou pale nan non Bondye, nou wè nou pa merite l. Nou ta di se yon favè. Favè vle di yon bagay ke nou pa travay pou li epi nou jwenn li. Paske si an tèm de kalifikasyon, an tèm de kalite, se aswè a la nou pa t ap prezan. Puiske se gras Bondye e nou pa ka pa di l mèsi. Mwen di w mèsi paske w pral pase yon ti moman avè nou, pa twò long, li deja 8 è mwen 2, n ap gade kòman nou ka fè l. Nou li pou ou nan Jan chapitre 5, le vèsè premye, pou n ta di jisko vèsè 16 la. Men se yon listwa, se yon istwa gerizon d'un infirme à Bethesda. Se yon istwa apot Jan relate ba nou ki te pase. Dèfwa yo konn di gen istwa ki fab, gen istwa ki vrè. Men istwa sa n ap pale a la, se yon istwa ki vrè, ki pase. E m ta di liv nou sot li a la, li fè pati 4 levanjil yo. Gen 3 ki sinoptik, men liv nou li jodi a la, aswè a menm, se liv oto, m ta di otoptik. Sa vle di li otonòm. Li prezante Jezi kòm Dye, kòm Dye ki etè Dye, ki avan la fondasyon, nan Jan chapitre premye le vèsè premye, li prezante Jezi kòm Dye. Sa vle di, li mete Jezi odela de tout sa Matye ta di, Mak e Lik ta di. Ebyen, nan levanjil apot Jan relate ban nou an, levanjil li an, m ta di li posede, m ta di, bagay ki pi elve ke levanjil ap preche an tèm de levanjil, an tèm de sa yo rele mirak, paske omwen nan liv sa a, w ap jwenn 7 mirak omwen ke Jan rapòte nou. W ap jwenn 7, m ta di, mo an tèm de je suis nan Egzòd chapitre 3, kote ke Dye te rele, m ta di, Moyiz. E Moyiz te di, ki jan w rele? Li te di, se mwen yo rele mwen an. Je suis ce que je suis. Ebyen, se apot Jan sa a ki pral dekòtike, fè nou konprann kisa ki di nan Egzòd chapit 3. Vwala, e menm apot sa a, yo mete l nan dyagnostik yo fè pami tout apot yo, yo te di l li se yon apot de l'amour. Lè w li apot Jan, ou menm ki gen pwoblèm lanmou, lè w li tout liv li yo, m ba w garanti, w ap gen yon bagay ki transande anndan w, w ap gen yon lòt vi lakay ou si w te rayi moun. Menm apot sa a ke nou li nan liv li a ki se Jan, li fè pati 4 levanjil yo, li ekri 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, e li menm li ekri Revelasyon an kreyòl franse a ki se Apokalips, ke nou konn deja nan vil de Patmòs. Ebyen, pa gen tan, nou vle wè, m ta di kèlke eleman nan gerizon an. Gen plizyè eleman nou bezwen wè, nou pap ka wè, n ap sèlman pran 2 ladan yo pou nou wè gerizon an k fèt lan. M pa pral fè twòp detay anndan istwa, paske istwa menm, si w ap ansenye l, m ta di vèsè pa vèsè, w ap jwenn dotre bagay. Men piske nou konnen ke, e nou menm nou pa san savwa ke nou tande ansèyman sou li e nou tande predikasyon sou li, gen sa yo rele la tipoloji. Lè pale de tipoloji, se yon tip de yon pèsonaj oubyen yon prefigirasyon de yon choz oubyen de yon objè. Sa vle di, Kris, yo t ap prezante l depi nan Jenèz jiska Lapokalips. Kan ou di Kris, ou rele sa nan langaj teyoloji yo, kristosantrik. Sa vle di, Jezi Kris se sant levanjil la, an depi tout kote ou ka pase w ap kwaze avèk Je, èske w la legliz la? Ann di alelouya! Ebyen, si m te vle tire yon sijè, si m te vle pale sou yon sijè aswè a, e kòmsi m te konpare l oubyen m te pran l kòm yon slogan pou m ta di w, bay zanmi k kote w la, di l sa pou mwen, pa gade lonbray la. Gade reyalite a. Pa gade lonbraj la. Gade reyalite a. Pa ret sou lonbraj la. Rete nan reyalite a. Èske w la legliz la? Anndan istwa sa, gen pakèt lonbraj ki parèt. Men reyalite a li pa lòt ke Jezi Kris. Ebyen, bi oubyen objektif predikasyon nou aswè a se sa, vin fè yon dekantasyon oubyen vin retire lonbraj la pou n mete l nan reyalite a. Oubyen retire fòm nan pou n mete fon an. Retire aparans lan, mete sa ki bon an. Èske w la legliz la? Gen plizyè, men sèlman nou relate 2, nou pran 2 paske nou pa vle kenbe w twòp. Se dimanch li ye demen lendi, gen lòt aktivite, nou oblije ap fè l konsa. Les éléments de la guérison des films, nou pral analize yo. Si n ta pran pou n analize yo vèsè pa vèsè, nou pa t ap gen tan. Menm si m ta nan vèy de nwi, li te ka jou sou mwen la. Si m ta pale de chak vèsè. E chak vèsè t ap voye l nan Egzòd, nan Levitik, Detewonòm, pou m pa ta di 1 Kwonik, 2 Kwonik, lòt liv istorik yo. Ebyen, Si m ta fè rapid pou moun ki pa renmen li Bib, sa k konn li Bib tou ap konprann sa m pral fè rapid la nan kèlke segonn. Anndan gerizon sa a, ou wè gen plizyè eleman k parèt tankou pisin nan, tankou 5 pòtik, e sou pòtik yo gen plizyè malad. Apre sa, yo di Jezi Kris apwoche nonm nan, pandan l ap mache, li wè nonm nan chita, li mande l kisa l vle fè pou li. Se pa nè mesye a ki te abòde l. Èske w la legliz la? Sa vle di se pa mesye a ki te abòde Jezi Kris, se Jezi Kris ki wè l. Sa ede m konprann nan pati eleman sa a, Jezi Kris konn tout pwoblèm moun ki la. Anvan menm ou kite kay ou konn poukisa w vin la. Mwen menm m ka limite m pa konnen, men Kris konn poukisa w peye taksi w vin legliz la. Èske w la legliz la? Sa vle di nan omnisyans li, li gentan konnen w ap peye taksi pou w vin chèche yon bagay la. Menm si w pa lapriyè sou li, Dye konn poukisa w vin la. Èske w la legliz la? Kèlkeswa se viza w vin chèche, Bondye konnen. Ou vin dèyè onksyon l konnen. Ou vin dèyè paspò l konnen. Ou vin dèyè maryaj li konnen. Menm si w fè lòt priyè, men entansyon an li konn pou ki, poukisa. Èske w la legliz la? Sa vle di, anvan menm nou priye pou yon bagay Bondye menm konnen n ap vin mande l. Men piske gen yon lwa espirityèl ki di frè Gibè, fò w mande. Paske Bib la di mande, w ap jwenn. Frape, y ap ouvri. Chèche, w ap twouve. Se yon lwa espirityèl ou pa ka pase sou li. Èske w la legliz la? Anvan menm, m tèlman montre w reyalite a, kote m kanpe la, depi avan m potko nan senti papa m. Papa m potko kwaze a manman m, Dye konnen jou sa m ap prezan la. Èske w la legliz la? Ay nou pa ka kraze kò w, nou pa bezwen goumen. Mwen menm m pa t konnen si m t ap la, men Dye konnen y ap date m pou m preche ce soir. Èske w la? E nan predikasyon nan, Bondye konn nonb de moun k ap pral tande m. Bondye gentan konn nonb de moun k ap pral tande m. Paske se pa foul, se moun yo bezwen pou pale. Èske w la legliz la? Jezi Kris dakò foul, nan foul la l fè triyaj. Lè l fin fè triyaj, li pran 70. Lè l fin pran 70, li pran 12. E lè l fin pran 12, li pran 3. E l pa ret la non, l al chèche yon grenn. Ki se apotre Jan. Èske w la legliz la? Sa vle di Jezi Kris, Jezi Kris, m ta di, li fè li gen yon sistèm lakay li, nenpòt sa l jwenn li pale. Li jwenn yon grenn l ap pale. Li jwenn de grenn l ap pale. Paske sa l ap bay la se yon bòn nouvèl, li p ap gaye l pou granmesi. Èske w la legliz la? Ann di alelouya! Mwen kite lonbraj la, m rele w nan reyalite a. Si yè ou te nan lonbraj la, aswè a kominote kretyèn ban m aksè pou m di w pa ògàn mwen, vin nan reyalite a. Premye lonbraj m pral wè avè w anndan gerizon sa, ki se pisin de Betesda. Pisin de Betesda, nou pa san savwa ke Labib li menm nou toujou di l, li ekri an 3 lang ki se ebre, kèlke pasaj an arameyen epi grèk. Ebyen, piske nou di Betesda, li pa lang pa nou. Dayè lang yo potko egziste nan lè ke pawòl sa yo t ap deklare. Èske w la legliz la? Ebyen, Betesda a, ki vini nan lang fransè a, ebyen Betesda li soti nan yon mo ebre ki sinifye maison de miséricorde. Èske w la legliz la? Premye eleman ke nou jwenn anndan gerizon an, yo di, pandan Jezi Kris nan chapit, nan vèsè premye chapit 5 lan, yo di Kris ap monte Jerizalèm pou l al nan fèt Jwif yo. Paske l fèt sou lalwa, Jezi Kris pa ka aboli lalwa. Li pa ka kraze lalwa. Paske l fèt sou lalwa, l ap mouri sou lalwa. Li pral inogire lagras, se nan Ak chapit 2. Li pral inogire. Tout Ak chapit premye, mesyedam yo sou tan lalwa. Èske w la legliz la? Sa vle di Jezi Kris pa ka kraze lalwa, li gon bagay li bezwen fè a lalwa. Enben, lè Kris sou lalwa, genyen 7 fèt de Letènèl alepòk Jwif yo te konn fete. Pami yo gen Pak, pami yo gen sa yo rele fèt de la Pannkot. Poukisa yo di fèt de la Pannkot, frè Gilbert? Se paske alepòk, nan lang, m ta di, nan kalandriye jwif lan oubyen jan Jwif yo regle kalandriye yo a, yo di ke lè w pran 7 la, ki egal a yon semèn, lè w pran 7 fwa 7, li ba w 49, 49 la yo di mwens 1. Gen yon lwa ki reji pou di, si w ap bat yon timoun, w ap ba l 50 kout baton, ou oblije ba l 49 mwens 1, paske lwa pa dakò pou bay 50 lan. Ebyen, jou k pral tonbe sou 50 jou a, yo rele l Pannkot, Pannkot lan, e sa l vle di? Nan pa sa, paske 49 la k fin pase a, samdi, se jou k ap fè 49 la pase a. Se jou sa a ki pral dimanch, ki pral tonbe sou 49 lan, ki pral bay inogirasyon legliz la. Paske legliz, li pran nesans nan pwisans, li pap pwale san pwisans. Èske w la legliz la? Ay si legliz la inogire nan pwisans li bèl pa prale tou mouri. Legliz la batize nan lespri, li prale ak lespri. Ou mèt wè legliz la ap fè sa yo vle, pa okipe w. Depi Jezi Kris ap vini, moun ki pwale yo ap prepare. Moun ki pwale yo ap pran revèy. Ay si se legliz lokal w ap gade, ou ka al nan lanfè tèt anba. Le salut est personnel. Travay sali w. Travay sali w nan mòn, travay sali w sou lamontay la, travay sali w nan vèy de nwi, nan jèn pèsonèl, travay sali w nan Bib la. Chita nan Bib la, li sa w pa konprann vin poze kesyon. Paske m ba w garanti, p ap gen eskiz. Ou pa pral di se legliz lan ki pa t jwe wòl li. Men ou menm ou se manb, ou se manb nan kò a. Ki wòl pa w la? Èske w te fonksyone? Èske w la legliz la? Ann di alelouya! Betesda an ebre ki siyifi maison de la miséricorde. Mizerikòd, ou ta di, an bon kreyòl, se moun ki gen zantray, ki gen lanmou. Kote w wè mizerikòd, gen soulajman. Kote w wè mizerikòd, lè w gen yon pwoblèm, yo konprann ou, menm si yo pa ka ede w, men yo pot konsèy pou ou. Enben, si legliz pa gen mizerikòd, li pa legliz. Li ka yon lokal. Depi anndan yon legliz pa gen mizerikòd ladan l, li pa legliz, li se yon lokal. Poukisa l se yon lokal depi pa gen lanmou ladan l? Lanmou an, li bay, li fè sakrifis, m ka pa ba w nan pòch, m ba w konsèy. Èske w la legliz la? Si legliz pa ka ede m nan lajan, fò l ka ede m nan konsèy. Si l pa ka ban m konsèy, fò l ka priye avè m. Èske w la legliz la? Yo rele sa maison de miséricorde. Poukisa maison de miséricorde la te la? Yo di pisin nan, li gen yon lè pou l ajite. Paske se yon zanj y ap pase lòd. Wè twòp bagay anndan tèks lan, m pap gentan manyen. Zanj la, y ap pase l lòd pou l desann. Si yo di l desann, lojikman, literalman, se anlè l sòti. Paske depi yo pale de desann, se anlè li ye. Èske m ka desann pou m redesann ankò? Se anlè m ap soti pou m de. Ebyen yo di gon yon zanj k ap desann de tanzantan pou l vin ajite dlo a, pou l ajite pisin nan. Kounye a, men prensip ki mande pou yon moun geri alepòk m ap pale nan tèks lan la, nan gerizon k fèt la la, ki se lonbraj ki gen ladann nan m vle moutre w reyalite a. Prensip lan, frè Gilbert, yo di depi dlo a fin ajite, premye moun ki tonbe a se li k geri. Èske w la legliz lan? Si premye moun ki tonbe a se li k geri, men sa yo di, sou yo di te gen plizyè malad. E malad sa yo, yo defini yo. Ki malad yo ye? Dè bwate, dè paralitik, dè avèg. Yon moun ki avèg pa ka wè wout pou l ale nan pisin. Èske w la legliz la? Se yon moun ki bwate pa ka leve kouri pou l nan diskisyon, pou l pete kouri pou l al gerizon. Te gon bouray, te gon diskisyon k pete pou moun geri. Paske fò w fè anpil efò pou w lage kò w. E le pli souvan, si n ta fè rapid pou n ta fè yon ti rale tou piti, ou pa konn konbyen moun ki gentan mouye kò yo ki soti a tou mouye yo pa geri. Èske w la legliz la? Lonbraj la m ap chèche ba w la pou m mete w nan reyalite a. Sa vle di, si yo di a chak fwa dlo a ajite, moun ki tonbe a, e pa yon sèl moun, se tout malad yo ka ba l lè tonbe. Men prensip lan di premye moun nan. Premye moun ki tonbe a se li ki jwenn gerizon, rès yo soti soti yo tou mouye. Sa se lonbraj ki kache la. Reyalite a kisa l ye? Se vre nan epòk lan se yon pisin pou nou te jwenn. Men kote m kanpe a la m pap bezwen fè pisin. Se Jezi Kris dabò. Èske w la legliz la? Sa vle di Jezi Kris gen kapasite pou l geri 100 moun yon sèl kou. Li gen kapasite pou l geri plizyè moun an menm tan. Li gen kapasite pou l geri moun ki aletranje, ki Ayiti. Èske w la legliz la? Jezi Kris se Dye transandan imanan. Lespas pa ka kenbe l. Si l vle geri yon moun pandan l ap pale la, yon moun ki Etazini k ap tande l ka tou geri an menm tan. Men pisin nan pa t kapab. Li limite. Men Jezi Kris pa limite. Lonbraj la limite. Reyalite a pa limite. Èske w la legliz la? Lè w nan reyalite a pa gen limit pou ou. Menm si w nan kò fizik la, ou ka travèse espas avèk lespri w. Si w se moun andeyò, ou ka al nan abitasyon avèk lespri w pandan w se la, ou chita nan chanm nan, ou chita sou kabann nan, ou chita sou kanape a, epi w ap fè dega, w ap rale boutèy, w ap mete boutèy deyò, deyò! Èske w la legliz la? Sa vle di se nan reyalite a pou chita, retire kò w nan lonbraj. Lonbraj pa pote fwi. Lonbraj pa bon paske lonbraj fè nou fè twòp defisi. Èske w la legliz la? Lonbraj fè nou fè twòp defisi. Dèfwa nou anvi lage djab atè, men nan lonbraj la nou ye. Maladi ap toumante w, anndan lonbraj la ye. Le jou kite lonbraj la, ou rantre nan reyalite a, w ap geri bay. Paske reyalite a pa gen limit. Pa gen maladi ki ka kanpe devan reyalite a. Ann di Jezi! M vin di w sot nan lonbraj la, antre nan chanm reyalite a. Paske chanm reyalite a gen pwovizyon ladan l. Paske lè m nan reyalite a, kote m kanpe a, m ka boulvèse monn envizib. Men lè m nan lonbraj la, m limite paske kò sa pa ka travèse. Èske w la legliz la? Ret nan reyalite a. Si nan reyalite a m ye, depi m nan reyalite a, pa gen moun ka mare m. Jamè, jamè. Menm si w malad w ap soufri m pa konn konbyen tan w genyen. Òm 38 an, li te nan lonbraj, men lè reyalite a vini, li sispann malad. Non sèlman li sispann malad, li mache, li pran nat li, epi la, l ale. M ap di w yon bagay, tout tan w wè moun poko leve kont ou lè w sanktifye, nan lonbraj la w ye. Le jou travèse reyalite a gen moun k ap pale mal sou ou. Moun ki anvi pale pral pale. Moun ki bezwen pale ap pale. Yo pa fè w sèvi yon sijè. Yo pa pran w lè w te 38 an. Yo pa pran konbyen tan w te fè ap soufri. Yo pa pran konbyen tan w te fè malad. Men le jou w ap mache, ou kòmanse abiye, ou kòmanse woule machin, ou kòmanse vwayaje. Men omwen pou yo te pale. Men yo te bliye konbyen tan w t ap soufri. Yo pa konn konbyen manje blanch ou fè lakay ou. Yo pa konn konbyen patat ou bouyi. Yo pa konn konbyen lam ou bouyi. Le jou ka fè w ti poul bouyi a. Le jou ka fè w ti poul peyi a. On ti kana lakay la, l ap rele, l ap plimen. Yo di, oh, gade lè l. Men pa okipe yo. Se nan reyalite a m ye. Èske w la legliz la? Amèn wi. Si w wè m beni, se nan reyalite a m ye. M kite lonbraj la lontan. M kite lonbraj la lontan. M kite lonbraj lontan. Pa gade a menm, se nan reyalite a m ye. Lonbraj pa fè m byen, lonbraj fè m tò. Lè m nan lonbraj, sèkèy sot nan fanmi m anpil. Men lè m nan reyalite a, m ka leve men dwat mwen anlè pou m di, La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Epi m ap di, Arrêtez et sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. Paske pawòl la di, mwen ba w pouvwa, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. E l di m ankò, tout sa m mare sou tè a, m mare l nan syèl la. Enben, piske m nan reyalite a, m ka di sèkèy p ap sot nan fanmi m si Bondye pa bay pèmisyon. pèmisyon. Maladi pa ka touye manman m nan si Bondye pa bay pèmisyon. Maladi pa ka mennen san m ale si Bondye pa bay pèmisyon. Se tande m tande lè w nan lonbraj kansè touye moun nan fanmi. Men lè w antre nan reyalite a, menm si w sot nan fanmi an ki plen kansè, mwen sou menm. Paske w nan reyalite a. Moun ki mouri nan kansè nan fanmi an, se nan lonbraj la l chita. Men mwen travèse nan reyalite a, sè Naomi, lè kansè pa ka touye m. Paske gen fanmi w antre, yo di se yon ras ki konsa. Se ras pa ras. Menm si nan fanmi an, pa gen moun ka marye, paske yo nan lonbraj. Men ou menm si w travèse chanm reyalite a, w ap marye bay. E pa marye sèlman, w ap fè pitit. Se pa pitit sèlman, w ap gen kay. Non sèlman kay, w ap vwayaje. Ke Bondye beni w.